Wi cheri. Kòman w ye? Tèlman manke m. Ou al fè, ou al Pòtoprens, ou al fè yon pakèt jou Pòtoprens. M sonje w anpil wi cheri. Mwen menm tou wi, men m dòmi m pa ka dòmi non. Yeah, nou genlè menm jan. Yon moun ki di m ke w vini, yo wè m pase vin kote w la wi. M ta pral lakay ou atò wi, m t ap fè yon ti dòmi aprè epi m ta pral lakay ou. M te plis anvi wè w, aprè mwen chèche konn kote w ye a. Fè pa. Madanm nan vin bèl wi. Wi. Chaje. Pa di m gen ti boubout dèyè a non, lòt jou a. Kesyon sa e pou ou li ye. An m kwè nan madanm nan. Aprè sa. E m gon gran sipriz pou ou. Ok, m ta renmen wè l wi. Oh my God, mèsi. Bon, sa k pase la? Wi, tou sot pase nan tèt mwen kounya la wi. M regrèt m ba w flè a wi. Kòman sa? Men menm depi yo fè nou konfyans nou menm, an pou al Pòtoprens se kouche yo al kouche sou mwen. Ey papa, ti sa vle flè la? Kòman sa? Sa sèl mwen fè? Ey, vin mache vin jwenn mwen. M kwè. Non, lage oh. Oh, kòman Yo gentan pa zanmi m ankò la. Demwazèl la sot wè pase la ki fè w ap fè sa la. Ki demwazèl sa? Demwazèl la sot wè pase kounya la ou chanje wi. Li menm m wè pase a menm wi. Sa k pase menm? Li tap, li fidèl pase w? Ou rekonèt li? Men lè m pa rekonèt, depi sou fason m gentan wè sa, ban m flè m. Sou moun, vakabon. Retounen sou m tande, mwen m gentan etire w nan lespri pa m tande. Gade lè mouche a, gade l, way. M ap ba li. Bonswa demwazèl. Bonswa. Ou anfòm? Anfòm. Kòmsi m wè w bò kote m ye. Non, m pa bò kote w, se kote la. Ekskize m wi si w wè m deranje w sou chimen w. Se jis, nan katye a w rete? Non, m pa ret nan katye a non. Ou pa ret nan katye a? Non, m pa ret nan katye a. Ou sanble prese tou. Non, men pale, m ap kanpe. M ka pale ankò? M pa bezwen di non. Ou mèt di non. Ebyen ok, mwen se Bento. Non pa m se Choumi. Choumi? Ok, m kontan retwouve w Choumi. Mwen menm tou cheri. Choumi, kòm ou di m pa ret nan katye a, pa aza ou poko kwaze yon jenn gason sou chimen w ki rele Spencer? Spencer? E pa se pawòl moun fou w ap pale m la? Kòman pawòl moun fou? M di w m pa ret nan katye a. Sa ka rive, petèt se gason li ye, m ka eseye konprann, li gendwa wè yon bèl fi tankou w, li gendwa koze avèk ou epi nan fè konesans, li gendwa di w non. M poko pa ret nan sa. Men ou gen yon pwoblèm? Di m non. Ou ka esplike m. Si m ka ede w pou m ede w. Se pa yon bagay m renmen fè. Kwaze yon moun pou la premyè fwa pou m esplike l tout vi prive m. Bon, si m kanpe pou m pale avè w, ou ka esplike m? Ok, madmwazèl Choumi. Ou wè Spencer sa a? Se yon nèg ke m te renmen anpil anpil. Talè, poko, pa, ou poko fin esplike m. Ban m di w. M ka envite w lakay mwen? Sa pa pwoblèm non, si sa pap deranje w. Enben ok, ann ale. Paske pou w ka esplike m. Enben ok. Oh, wè demwazèl sa a? M rekonèt demwazèl sa a. M tèlman gen demwazèl sa a nan kè m. Semèn pase m wè l chita kot delivrans la ap radote. Bon, m gad pou m wè si se pa li. Demwazèl sa m rekonèt. Demwazèl! Wi, ou menm menm m bezwen. Kote w sot la, ou kay delivrans? Oh, kòman m sot kay delivrans lan? Oh, Bon, tout jounen m wè w kay delivrans, m pa konn se jounalis ou ye, si se sekretè l ou ye, m wè tout jounen w lakay li a. Poukisa? M pa konnen, jis mwen poze yon kesyon reponn mwen. Sa w panse delivrans ye pou mwen? Sa se ou ki pral esplike m kounye a. Non, paske w poze m kesyon, ki entansyon w? Oh, ou pa konnen e nèg mwen li ye? Oh, men, enben m ap di w byen, delivrans pa nèg mwen, oke? Delivrans se zanmi mennaj mwen ki. Oh my God! Li pa nèg ou ye tout jounen w lakay li a? Oh, si se yon bagay pase, m al fè l konnen sa k pase a, paske se zanmi nou li te ye. Bon, nan ki tan w ap viv oubyen yon moun pa nèg ou tout jounen w lakay li? Kòman w fè konnen tout jounen m lakay li? Oh, bon m ta al sote sou w nan toujou lakay li ou chita. Ou fè ti figi w tankou e ti figi moun k ap mande pen a kafe, ou chita lakay li a epi l kanpe do tounen. Jan m di w lan, se la mwen rete pou kont mwen. Ok, mèsi paske w envite m lakay ou. Dakò cheri, men se yon kote m ta prale wi, kòm m pa renmen yon moun ki gen pwoblèm, m te jis vin la. Ok, m konprann sa, sa se yon bèl jès li ye. Dakò. E w ap bwè? M pa tèlman abitye avèk alkòl non, petèt m pa. Non, sa pa gen alkòl. Dakò. Dakò. Ok. Kòmsi moun ki te di k ap viv nan bèl kay sa a. Ala mizè papa. Kote gen kout pa gen chenn. Esplike m pi byen. Dèske ou wè m yon sèl jou, ou di se chak jou m lakay li. Men kounya la, mwen poze kesyon, ou di m se lakay li a ou soti ankò. Oh, mwen menm wi. Wi. Ou mal enfòme. M ap di w byen, cheri. Delivrans pa nèg mwen, oke? Ebyen, yon sèl bagay m ap di w, cheri. Ou wè djaz sa, wè, ou antre ladan l nan? Desann men w lè w ap pale avè m, oke? Cheri, paske w gen bif avè m. Non, men ou ka desann men w lè w ap pale avè m. Non, m pa kont ou, oke, cheri? Ou wè bif sa w ap antre a? Ou ka desann men w. Non, ma chérie. Non, desann men w. Bat pou retire kò w ladan l. Paske wè, si w pa retire kò w ladan l, li p ap bon pou m ap di w byen, delivrans pa nèg mwen, oke? M ap toujou di w sa. Ok. Mèsi. Yon ti tek. Tek. Ou pa bwè? M ap bwè l wi. Ou pa bezwen pè m non. Non, m pa pè w non. Men ou ka mete w alèz. Ou pa di m non sa k pase non. Wi. Se jan m t ap di w la. Se Spencer ke m te gen pou tout byen m. Li te reprezante anpil bagay pou mwen. Men sa fè kèk jou, m rele l sou telefòn, m pa jwenn li. Chèche l, m pa ka wè l. M p ap ba w manti depi jou an tou m nan lari, m pa gen kote pou m rete. Pwoblèm sou pwoblèm. Oh, li kite tout ou? Li menm kite tout mwen. Men ou nan lari a, se chèche w ap chèche l oubyen ou pa gen kote pou w rete? M ap chèche l tou, men se lakay li m te ye. Li sòti, l pa antre, kle nan men l. Ah ah! Oh, enben, ban m di w, kòm m ap viv la pou kont kò m, èske w ka vin abite avè m? Vin abite avèk ou? Ou wè konsa yon moun ke mwen rankontre pou la premyè fwa? Men non, paske si m te yon, si se yon kote m ta prale, m al kote a m prale, ou rankontre avè m, mwen retounen, men m pa wè sa anyen, ou ka vin abite avè m. Ou kwè a tout kè w di sa? A tout kè m, m di l. Enben ok. Si w ka fè sa pou mwen, a just fè l. Pa gen pwoblèm. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Mèsi anpil wi pou sajès ou. Dakò, pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Epi tou m ap ede w chèche, m ap ede w chèche moun ou bezwen, m pa konnen. Wi, Spencer. Wi, ok. Si m ta jwenn li, li t ap fè m byen anpil. Pa gen pwoblèm. Enben ok, m ap sòti al chèche bagay yo. Dakò. M ap vini talè. Kòman w rele ankò? Benka. Ok Benka. Ale non cheri, m ap tann ou. Dakò. Ok. Ou pa nève w? Non. Ebyen ok, n ap jwe yon jwèt. Ebyen m ap tann ou. N ap gad pou nou epi bat pou retire kò w nan sa w ye a tande. Men ou menm tou m swete sa paske delivrans pa nèg mwen, w ap mal jwe la ok. M ap mal jwe? Ban m di w, èske se mwen menm sèlman manman w gen oubyen li gen lòt timoun? Poukisa kesyon sa yo? Sa m vle di w la pou bat pou retire kò w ladan l. Non, poukisa tout kesyon sa yo? Bat pou retire kò w nan sa w ye a! Nan kisa m ye? Ou kole mouda avèk nèg mwen. Mwen m panse se pou yon bon bagay ou te rele m la. Ah li pa bon? Ban m di w, kòman w fè je nou chèch konsa? Lè nou avèk nèg moun, n ap diskite. Kòman m avèk nèg ou an? M pa avèk nèg ou. Ebyen ok, rann mwen sèvis sispann mete zago lakay li a. M ap toujou al kay Delivrans paske se zanmi mennaj mwen li ye ok. Si w fache, wa fè lekontrè ok. Ebyen n ap kwaze yon bif cheri. N ap wè tande. Ok. Wi. Antre non moun nan. Oh. E pa se ou menm? Mwen menm wi. Vin rapid wi. Wi. Ok. Ok, ou mèt depoze yo la. Mèt mete yo la? Ya, ou mèt depoze yo la. Deli, e pa kouche pit mwen. Maten m leve bonè m kite w nan kabann. Ou konnen fò m al sou mòn. Kòman sa w santi pitit mwen? Depi lè w te vle m fin fè rèv la m santi m byen. Oh! Epi w jwenn moun nan? Paske m wè w vin avèk rad yo. Kòm ou te di pòt la fèmen. Si m te jwenn moun nan, m pa t ap janm tounen la ankò non. M t ap sèlman tounen pou m di w mèsi. Ok, enben sa k pase menm? Kòman w fè jwenn rad yo? M jis fè yon moun demonte pòt la pou mwen pou m ka pran. Ebyen pòt la demonte, ou te ka rete. Ah bon, kounye a m chwazi ba w verite paske m wè ou s on moun ki saj. Dakò. Dezole tou paske m te ba w manti talè a. Ok, pa de pwoblèm. Pou m byen di w, kote m te rete a, se gras avèk Spencer ki te fè m rete la. Via ke moun yo pa janm wè Spencer, yo gendwa yo panse se mwen menm ki fè l yon bagay. Yo pa vle m antre lòt bò a ankò, kòmsi yo pa vle pou m dòmi lòt bò a ankò. Dezole paske m te ba w manti. M byen dakò. Ok, men la gen yon prensip. Ki prensip li ye la? M a gentan di w. Men pa gen pwoblèm. M ap viv la pou kont kò m. M a gentan di w pi gwo bagay lan. M ap viv la pou kont kò m, moun pa rive afè moun. Ou bezwen, sa w bezwen w ap jwenn li. Ou bezwen bwè, ou bezwen manje, sa w bezwen w ap jwenn li, w ap alèz. Men a kondisyon pa veye, pa veye m. Pa gen pwoblèm. Dakò, pa veye. Ben ok. Ou te konn sòti ta? Mwen menm? Sòti bonè epi ou antre ta. Non, m pa gen prensip sa yo. Ou pa gen prensip sa? Non. Ebyen ok. Espere w toujou rete konsa. Dakò. Dakò. Byenvini kay chou. Mèsi. Ok cheri. Dakò. Sa k fè w mal? Sa w santi? Kijan w santi w pitit mwen? Mwen bon wè. Santi mwen. Epi apre sa m pa santi m byen. Mezanmi, kòman kisa w wè nan rèv la? M te esplike w li deja. Tankou m lwen, m wè se kòmsi se kouri m ap kouri. M ap kouri, solèy cho, m ap monte yon mòn. M pa santi m byen. Pitit mwen. Kòman w santi tèt ou? Cho m santi kò m cho sèlman. E mwen tankou tout kò m ap fè m mal. Ok. Ok pitit mwen. Ou konnen o non de Jezi, tout fòs fè nwa, tout chenn ki mare, tout kadna k kadnase. Depi lè m ba la tankou m gon sèl, yon sèl Se pou yo kase. Se pou yo kraze o non de Jezi. M ap konsa wè vin gon chante k ap vin nan bouch mwen. Tankou k ap di, tankou m pa konnen l twò byen non, k ap di, Nanpwen montay ki ka kanpe Nanpwen montay ki kab kanpe devan pwisans Bondye. Lè m reste fèm, men kè m pa boulvèse. O Bondye, wout la pa fasil, eprèv yo difisil. Nanpwen montay Bondye pa deplase. Pa gen montay Bondye pa ka deplase pitit mwen. M konnen nan non Jezikri, nan non Bondye ki gen tout pouvwa, ki vivan e ki reyèl, m konnen w ap byen. Avèk le san de Jezi ki koule sou ou, ki kouvri nou, m konnen anyen p ap ka rive w. Anyen p ap ka rive w o non de Jezi. Ke gras Bondye kouvri w pitit mwen. Ke gras Bondye beni w. W ap refè. Se pitit Bondye w ye w konnen fò w malad. W ap refè cheri. Ok? Bon. Ebyen lonje kò a nou. Matant, matant, m pa konnen. M fatige. M pral wè si m ka fè yon ti bagay pou ou la. Soup w ap bwè oubyen bouyon? silvouplè. M ap fè ti soup la pou ou. Ebyen oke pitit mwen. Woy! Ebyen ou konnen, m vrèman santi m nan po mwen, paske ou te chwazi m pou bagay sa yo, m santi m fyè. Men kanmenm m mande w eskiz pou sa k te rive a. M mande w eskiz paske sa sa pa repwodui ankò, dakò? Men m ta renmen konnen pou ta moutre m kay ou. Fòk ou moutre m kay ou epi m bezwen konnen kibò w rete. Kisa w pral la? W ap swiv mwen? M ap swiv ou. Fin fou nèt? Ok, pa gen pwoblèm. Gadon istwa. Ok, pa gen pwoblèm cheri, ok. Pa gen pwoblèm. Ah, w ap edike m. Kounya sa son moun. Ebyen ok, talè. L chita sou yon kabann, l ap pale pou kont li. L ap fè jès men, men. Nou menm nan peyi sa. Mwen menm lè m ap fè pitit m ta fè sa. Ebyen ok, dakò. Gade koze la pa lòt bouch la.